Bonjou, bonjou, bonswa, sa pral depann de nan lè ke nou pral tande videyo sa. Pa bliye ke jodi a nou sou chanèl Sanders Milis. Jodi a ke m pote yon sipèb videyo ki vrèman enteresan pou nou. Men avan ke m kòmanse videyo sa, m ap di nou pa bliye abòne, like avèk chanèl la pou nou pa rate okenn lòt videyo ki pral rive poste sou chanèl sa. Ok mezanmi, objektif videyo sa se pa rapò de 2 tit videyo ke m pote pou nou. Premye tit videyo a, se li yon mesaj vokal pa rapò de bwat mesaj ki sou telefòn ou, ou pral pèmèt li mesaj sa. Dezyèm nan, se pran videyo sou stati yon moun pa rapò de fichye ki sou telefòn ou an ki gen tout kòmsi pati mizik ke m pral montre w kòman ou pral kapab pran videyo sou li nòmalman sou stati moun. Ok, kisa ke n ap fè? Men avan m ap di yon gran mèsi avèk ou menm tou ki toujou ap swiv chanèl sa, yon gran mèsi paske w like videyo sa e ou pran le tan w jis pou gade l. Jodi a ke mwen pote 2 sipèb videyo ki vrèman enteresan pou nou. Ok mezanmi, premye sa, ki videyo m ap pran nan premye a? M ap pran kòman ou pral li stati moun san moun nan pa konnen, san ou pa bezwen okenn aplikasyon ni tou ou pa bezwen yon WhatsApp kòmsi pou fè sa san okenn difikilte. Mwen pral montre w kòman ou pral fè sa trè fasil. Kisa ke w ap fè pou fè sa? W ap klike sou WhatsApp la la. Mwen menm m ap sèvi a WhatsApp ki se Delta. M klike sou li. Lè m klike sou li la, m pral montre w tout lis moun ki gen videyo sou stati yo, foto, ke m pral montre w kòman ou pral li stati sa yo nòmalman, san okenn difikilte. Ni ou pa bezwen WhatsApp sa. Ou te mèt gen WhatsApp Business oubyen ou gen WhatsApp Messenger nan men w, ou pral kapab li sa. Kisa ke w ap fè la? M klike sou kote sa mwen menm pou m al chèche stati. Ok, ou wè ki valè moun ki gen foto sou stati yo la? Ok, èske ou wè yo? W ap wè mwen menm, m li 2 stati moun. Ok, 2 moun sa yo senpman ki m te gentan li stati yo, apre sa, men tout moun nèt ke m pral montre w tout videyo, tout foto ki sou stati moun sa yo nòmalman. Kisa ke n ap fè la? N ap tounen dèyè. Lè nou fin tounen dèyè la, n ap antre nan men fichye telefòn nou an la. Nou klike sou li. Lè nou fin klike sou li la, nou pral chèche WhatsApp la n ap sèvi a. Ok, la mwen m ap sèvi a Delta, m klike sou li. Lè m klike sou li la, m ale nan medya. Lè m fin rive nan medya, w ap wè anlè a la ki se Delta Image. Si w vle la, ou ka pran imaj moun pataje ansanm avè w, ke ou menm ke w siprime l sou galri, ou kapab jwenn li. Men sa ke m vin montre nou an, m ap montre nou li trè fasil. Kisa ke n ap fè? N ap antre nan stati. Ok, la nou klike sou li. Lè nou fin rive sou li la, men tout videyo ki sou stati moun. Ok, tout sa ke ou ta bezwen la, ou ka pran tout nòmalman. Si w bezwen videyo moun nan, oubyen ou bezwen foto moun nan, w ap kapab pran yo la trè fasil. Ok, si w ta jis bezwen ankò la, ou tounen, ou fè yon ti klike la. Ok, lè w fin klike la, m antre nan medya ankò, epi la toujou, ke ou kapab wè sa yo trè fasil. Si tout fwa ke ou ta bezwen yon foto yon moun tou, ou kapab pran nan bagay sa yo trè fasil, san okenn difikilte. Ok mezanmi, la yo se foto, ok. Lè w fin rive la, apre, si w ap download li, m ap jis klike pou m montre w si w ap download yon videyo sou li, kòman w kapab download li tou. La, m klike sou li, ok. Si tout fwa m wè moun sa poste Kite l la konsa, li parèt konsa, m al nan 3 ti pwen an la. Ok, la m klike sou li. W ap wè la l ba ou deplase, epi l ba ou kopye, si w vle ou ka pataje l, si w vle ou ka kòmsi konprime ou enprime l, oubyen si w vle tou ou afiche l, antandi, ok. Si w vle tou, ou ka fè l tonbe sou memwa kapasite telefòn ou an, oubyen tou kat memwa ki sou telefòn ou an, ok. Kounya la lè w fin fè sa la, kisa ke w ap fè la? Mwen menm m pa bezwen okenn bagay sou stati mwen, m jis kite l. Ok la, m tounen dèyè la, dezyèm sa ke m pral montre nou, se li yon mesaj vokal e yon moun voye ba nou pa rapò de bwat mesaj ki sou telefòn nou. Bwat mesaj sa n ap gade a la mezanmi, se yo tou afiche sou ekran, m pral montre nou kòman nou pral kapab li e mesaj vokal sa sou li san nou pa bezwen okenn lòt WhatsApp. Ok, kisa ke n ap fè? Nou klike sou li. Lè m fin rive sou li la, m pral chèche yon moun ki te voye yon vokal pou mwen. San ke m poko tande, men vokal sa m pral montre nou. La m klike sou li ki se kreyatè. Lè m fin rive sou kreyatè la, epi w ap wè mesaj vokal la, l tou parèt a tout ti ba vèr lan sou li, m klike menm sou li konsa. Ok, lè m fin klike menm sou li la, m ale anlè kote w wè t make kòmsi ou kote w ka pataje de imaj, videyo oubyen lòt bagay kèlkonk, ou klike sou li.